apèn kounye a la bò legliz pwofèt Samyèl la, la, m pral fè yon ti pale avèk pwofèt Samyèl. Bonswa mesye. Bonswa. Silvouplè, pwofèt Samyèl pa la? Mesye, se kiyès k ap mande pou li? Nou se medya an liy, sa vle di nou fè entèvyou ak pwofèt la. Wi, kounye a la nou kay pwofèt Samyèl. Nou pral konn plis enfòmasyon de pwofèt Samyèl jodi a la. M pral fè yon ti entèvyou ak pwofèt Samyèl pou n ka konn plis bagay de pwofèt Samyèl. Waw, se yon bèl legliz. Pwofèt Samyèl se yon pwofèt ki pa nan dyòlè avè moun. Tout sa l fè, l fè l verite. Pwofèt Samyèl. Kòman nou ye, frè m? Nou trè byen, wi. Trè byen. Nou plis konn, nou pral konn plis enfòmasyon de pwofèt Samyèl. Ok, se byen. Ok. Ok. Wi, pwofèt Samyèl, nou pral konn plis enfòmasyon de pwofèt Samyèl. Se yon pwofèt ki pa nan dyòlè, li pa nan fè moun wè. Sa vle di nou konn anpil bagay de pwofèt Samyèl, li pral plis pale de tèt li, fanatik yo. Bonswa mon frè, kòman nou ye? Sa va byen pwofèt Samyèl, kòman ou santi kò a? Bon, nou la n ap fè efò. Wi, pwofèt Samyèl, sa vle di, m konnen ou pa nan fè dyòlè, ou pa nan fè moun wè. Fè moun wè a pa ladan l. Paske gen moun ki mal konprann vi a, yo konprann ke lavi se konpetisyon li ye. E m pa fin fò nan fè moun wè. Paske lavi se pa konpetisyon li ye, se travay epi pou reyalize. Se sa. Ok. Pwofèt Samyèl, èske yon maladi konn vin lakay ou, ou pa ka trete l? Èske kesyon sa e mwen ki pou ta reponn li? M ta renmen se pèp la ki pou ta reponn kesyon sa. Paske m pa kwè sa konn fèt bò isi a. Yon maladi vin la pou l pa jwenn tretman l bezwen. Sa poko janm fèt isi a, menm yon fwa. Ebyen fanatik yo, pwofèt Samyèl di nou reponn kesyon sa pou li, nou pral konn plis bagay de pwofèt Samyèl. Li pral bay tout fanatik yo kote adrès legliz la ye, si yon moun ta renmen konn legliz la, kote pou l vini. Bon, adrès la se nan Dèlma 31 rue Maguana pwolonje. E depi moun nan rive nan zòn, bon depi moun nan rive Dèlma 31 nenpòt chofè moto, depi l di se kay pwofèt Samyèl l ap vini, y ap mennen l nan legliz de Dieu Rocher de la Délivrance. Ok, pwofèt Samyèl, konbyen jou jèn sa a genyen l fonksyone? Èske se 2 jou nan semèn nan oubyen 3 jou bakou? E nou genyen 2 jou nou fonksyone, se jou mèkredi, epi nou fonksyone tou le jou vandredi. E se 2 jou sa yo nou pran nan semèn nan nou fonksyone. Pwofèt Samyèl, nan mond evanjelik la, èske pa gen lòt pastè konn lage sou ou oubyen lòt pwofèt ki toujou ap voye pwopo sou ou, paske m konn sa nan mond evanjelik la, trè egoyis anpil. Bon, tout moun konnen pwofèt ki toujou ap voye moute yo, tout moun konnen yo. Yo wè yo, e pafwa tou, yo wè nan voye moute kòman yo tonbe mal tou. Ou konprann? Yo tonbe mal. Paske depi travay sa pa fèt nan voye moute. Se fè travay ou, jan yo ba w lòd pou fè l la, san voye moute. Si se pou voye moute, m toujou jwenn moun ap voye moute sou mwen, men sa pa enterese m. Ok. Pwofèt Samyèl, m pa ba pwofèt Samyèl anpil laj non, m ka ba pwofèt Samyèl on 35, bon 45. Bon, m pa konnen si se sa w di avan, men kanmenm youn nan yo kanmenm. Ebyen fanatik yo wè Samyèl pa gen anpil laj, nou pa bezwen konn plis bagay, sa vle di pwofèt Samyèl ap pale avè nou. N ap konn anpil bagay, nou mèt vizite Pwofèt Samyèl chak mèkredi, chak vandredi. N ap konn plis bagay de Pwofèt Samyèl. Pwofèt Samyèl, m pa konnen ki mesaj w ap voye pou pèp ayisyen, tout moun maladi yo, ki tretman, kisa, èske w ap tann yo vin nan jèn nan, m pa konnen. E mesaj m ka voye, sitou ou ti pale de maladi yo, paske mwen m la, se pou sa m la. E se pou sa Letènèl plase m nan Dèlma 31, se jis pou m fè lagerizon. E nou gen 15 an kote nou ye a la, depi n ap fè gerizon, nou pa janm deplase, sa se, e la nou ye. E pòt isi a toujou ouvè pou tout maladi, chak mèkredi, chak vandredi, depi se moun ki malad, depi se malad, maladi fetich li ye, pòt la ouvè pou li, n ap ret tann li. Ok, mezanmi fanatik yo, nou pral konn plis detay, plis enfòmasyon. Vizite Pwofèt Samyèl chak mèkredi, chak vandredi mezanmi. Pwofèt Samyèl pa nan fè moun wè maladi a, nenpòt maladi ki parèt, li menm li prè pou l trete l. Li pa nan voye moute sou rezo pou l pale, fè moun wè. M gentan wè sa lakay Pwofèt Samyèl. Li pa nan fè djòlè, vire ak bèl bagay, bèl machin, menm jan lòt pwofèt, anpil lòt pwofèt. Nou gen moun wè yo tou nan show a, aleze nou wè yo konsa. Nou kòmanse avèk Pwofèt Samyèl anvan. Men, m byen kontan ou kòmanse avè m anvan. E se avèk fanatik yo kounye a ki pral fè ladiferans lè w fini avèk lòt yo. M konnen fanatik yo kounye a la, se yon match li ye mezanmi, se nou k pral pale, nou k pral di men kiyès ki bon, men kiyès ki pa bon, sa vle di m pa konnen anyen, sa vle di se travay Bondye Pwofèt Samuel ap fè, nou pa nan voye moute, nou pa nan sa moun ap di, nou menm jodi a la nou vin fon chita pale avèk Pwofèt Samuel nan show a. Pa bliye al abòne, pa bliye jèm, kòmante. Mezanmi, chak mèkredi, chak vandredi mezanmi, m ap pase Pwofèt Samuel mikwo a pou l fè yon dènye salye fanatik li yo, pou l remèsye fanatik yo. Bon, mwen remèsye nou dabò nou menm ki vini la e sa m gen pou m di avèk lajenès, m ap mande yo pou yo reflechi pi byen paske m vrèman, mwen wè vrèman tout jèn yo prèske kite peyi a e reflechi pi byen paske kote yo prale a se pa bon, se pa bon y ap pi bon, lè yo lakay ou toujou pi bon e ke reflechi byen paske konnen avni peyi a se nan men nou li ye, nou menm lajenès e kenbe pa moli. Ebyen ok fanatik yo, nou pral fon ti moutre w espas, espas legliz la, nou pral fon ti vire avè w, sa se kot mizisyen yo ap jwe. Pwofèt Samuel ou ka akonpanye nou pwofèt Samuel. Ou konnen se lakay ou li ye pwofèt Samuel. Sa se tanbou, sa se batri, sa se anpil bagay enstriman, sa se gita, anpil bagay, sa vle di nou nan espas legliz pwofèt Samuel la mezanmi, sa se. Legliz la an konstriksyon tou. Legliz la pako fini pwofèt Samuel di. M pa konn nan ki ane l ap fini pastè. Ane sa menm. Rès mwa sa la sipoze fini. Li sipoze fini avèk seramik sa. Kounye a la pastè ap met seramik sa se yon lòt bagay li ye. Mwen anpil lòt legliz pa ko janm fè sa se chè a, sa vle di sa se anpil bagay. Zanmi pa bliye chak mèkredi, chak vandredi pwofèt Samuel ap tann tout moun an plen vin nan jèn nan. Maladi yo mache an plen tande pou pa jwenn mirak. Ou fin pale frè.